Eko 509, c'est l'émancipation de la culture haïtienne et ses œuvres. A noter ke nou sou moto la, avèk yon gran potorik gason, menm lè ke mwen pa ase fyè pou langaj mwen paske nou sou chòk. Woy, Mion Trezor Adrien, kòman w ye cheri? Yo, Adrien. Ok baby. E nou la, nou la, de la etan, n ap pase e woy, zanmi m, kòman wout sa rele? Otopista Charlie. Ok, nou sou otopista Charlie an la, avèk Mion Trezor Adrien, avèk yon gran potorik gason. Kòman w rele mon frè? Mama Robenson. Ok, mesye Robenson, Eko 509. Maestro Robenson. Maestro Robenson, Eko 509, c'est l'émancipation de la culture haïtienne et ses œuvres. Nou salye tout baz, tout blòk, nou sou wout otopista la Charlie. Rete konekte, paske nou pral mennen Mion Trezor Adrien lekòl sera toujours le PDG. Eko 509, c'est l'émancipation de la culture haïtienne et ses œuvres. Baw!